di w sa dènye dimansyon. M p ap ka fè sa chak jou pou moun non. Sa l ye la, Good Good? Sa l ye? Sa w fè pou mwen chak jou? E pa dòmi, leve, manje, ou fè la, kisa w fè ankò? Tifi wouj la chak jou lè i vin la e mwen menm ki pou lave kilòt a i la ou i toujou kite nan douch la la. M p ap fè i toujou chak jou non. Ou pral gwosi. M pa ret la, m pa frape, ou pa di, ou pa reponn tou. Nan tout kay la, wi, n ap chante. Tout kay la, n ap chante, men kounya la, men wè, ou wè jan l antre nan chanm nan la? Kòman w ye kouzin an? Gen lè w panse m t ap veye figi w. M sonje w wi, bon, ou lè dènye dimansyon la chèche m lakay la, e ou te la tou. Wi, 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 wi. Ou te voye al nan andeyò. Men kounya la, tout kay la, wè, tout kay la, n ap chante nèt. Epi kounya la, vin la menm. M konn ap dòmi la 1 è di maten, m tande w chante. M pa konn kòmanse pye l rive tèt li non. Men cheri s on atis li ye. Ebyen wi, ou wè kote m sou atis, ou pa wè. Sa bèt bay sa yo la, ou vin avè yo? Wi, mwen menm ki vin avè yo. E vre? Wi. E sa m konnen, m konnen depi ou vini, kisa yo ye? Ki bagay ki bay yo la? Gen bagay ladan men mwen m pa konnen. Èske yo annik sanble yo ban mwen epi m vin avè yo? Depi ou wè sa e manje, manje wi. M pa konnen. Sani. Li pral ouvè kay la. Enben bay kouzin an men pou mwen ye tou wi, e pou mwen ye. E sa m konnen depi vin avèk ou vin avèk anpil bagay. Yo anpil wi. Wi gen ladan e lave m vin lave. Lave wi! Wi. E sa m konnen depi w vini fò w lave. Lòt la li menm sèl vin chita sèl l bay. I gon mòd depi i gon mòd depi vini toujou tou M ap di w sa dènye dimansyon. M p ap ka fè sa chak jou pou moun non. Sa l ye la? Sa l ye? Sa w fè pou mwen chak jou? E pa dòmi, leve, manje, ou fè la, kisa w fè ankò? Tifi wouj la chak jou lè i vin la e mwen menm ki pou lave kilòt a i la ou tou i toujou kite nan douch la la. M p ap fè i toujou chak jou non. Yè lè i te vini an, hein. Kisa i te di la m pa konprann non. Pepe. Mwen sezi. Sa vle di pe wi. M pi renmen madanm mwen depi m pi renmen depi le feli tou. Ti cheri konsa ye wi. Depi l vin la l toujou ap pale de bagay de dwat goch ou pa ka konprann. Ou wè bagay M pa di bagay goch non bagay sa map di a e verite wi. Li te gon lòt ti fi wouj yè lè te vini an la li fè tout tan wi dènye dimansyon achte 2 manje li pa banm nan yo kite m ap soufri nan kay la m pap di. Mwen menm Bri Britis k achte 2 manje Bri Britis mwen konn achte manje isi a e pa PAZ m toujou fè. E diri a sòs pwa lè m chante m panse w tap banm ou pa banm nan een. Mwen lè w chante pa jis nan raje dèyè a nan lakou a w toujou ye ou konn bò kote nou. Ok lè m te chita la lè tifi a di fò fè konsa fò konsa epi kounye w di m soti ou poko ap soti ou di soti ou pouse m nan een. Mwen menm te gen fi k vin la cheri manti wi pa gen fi k vin la te gen fi k vin la. E tifi wouj ki di mi rele Fabienne nan lakay wi. Map baw kòb, map baw kòb pa pale. M pa kwè depi ou te konn vini avè yo pat janm banm kòb kan se kouzin an m nan wè di yo. M pale de kòb avèw la pou Brutus m pale de kòb avèw la wè wè ou antrav ou antrav m pale vin pale. Lage m. Wi lage m. Ou pral sezi ou gou mòd ou pa vle kite m pale a m pat di w m tap pale lè w wè lè w te pouse do m nan ou te mete m deyò a m pat di w m tap pale ok ban m 3 dola. M pa gen monnen di yap pote yon kòb pou mwen la. Ban m 6 dola. Ok, ou pa pale. Li la ban m 6 dola, ou pa ajoute plis tou li. M ap ba w 12 dola, 12 dola. Ban m 15 dola. Ou pap di anyen non. Ou twò pale anpil. Deyò. Sa l ap di yo pa verite cheri. Ou pa konnen ou bèl pwèl pwèl ou konnen boul boul si son egare ye. E pou sa ou voye Pòtoprens. Li pa gen nonm sou li. Deyò. Lage tande wè y ap pouse. Mwen pou ou konn boul Britis pa menm gen nonm sou li. Kounye a ou chita la ou w ap tande pawòl boul Britis. W ap tande pawòl boul Britis. Dènye dimanch ou tap peye pou sa. Ou wè kilòt la matant, m chire fouk la. Sa l pa t. ke Dènye Dimansyon, dènye ma, dènye rès, dènye bout, Dènye Dimansyon! Ou menm ki bezwen yon bon travay efikas, ou gen bonbade. Ou bezwen boul bòlèt, lajan pou lajan, gen lòt moun k ap pran nou yo, epi ou gen maladi lakay ou, ou bezwen espedisyon, ou gen bonbade. Men misye k ap ba w bon sèvis. Misye tèlman bon, menm li menm li ka kanpe la pandan l kote l ye a, epi l anndan lakay ou wi. W ap jwenn nimewo telefòn nan anba ekran. Rele l kounya, sèvis ou bezwen l ap ba ou l. Ale, al di e Dènye Dimansyon t voye w. Epi baw! Jerex Tax. Mesye dam sa yo gen plis pase 10 an depi y ap bay moun taks nan Etazini. Yo tèlman bon, nenpòt taks ou bezwen, yo ap ba ou l. Y ap ba ou ni taks pèsonèl, ni taks maryaj, e menm ni taks lanmou yo genyen. Mesye dam sa yo travay nan 50 eta. Epi nenpòt moun ou ye a, gwo zouzoun, ti zouzoun, y ap ba w sèvis. Vini pou pa vini. Sa k pi bèl la, mesye dam sa yo gen yon lisans federal nan men yo, e lisans ki nan men yo a, yo ka travay plis ke 50 eta nan Etazini. Tande byen wi! Plis ke 50 eta! Ou vin avèk taks la devan yo, y ap fè l pou ou kòmsadwa. Ou konn sa k pi bèl la? Depi w dwe IRS oubyen IRS dwe w, ou tande Leta ameriken pral vin sezi kay ou, sezi byen w. Non! Mesye dam yo la! Yo la! E kontakte yo, Wix, J-Wix, rele yo! Si w gen yon biznis w ap ouvè Etazini, ou pa gen lokal, ou pa gen kote pou w mete lokal la, rele J-Wix. Y ap ba ou l rapid. Y ap tou fè corporation nan pou ou. Gon bagay ki rele bookkeeping. Bookkeeping nan, ou menm ki Etazini ki gen biznis deja, epi biznis poko kòrèk, tcheke J-Wiz. Epi l ap mete tout bagay kòrèk pou ou. L ap rantre tout papye yo, done yo nòmal, epi ou al ouvè kò w Etazini. Ouvè kò w menm jan avèk Ameriken an. Pou dosye imigrasyon an menm, san pwoblèm. Ou menm ki bezwen azil, TPS, kat de travay, etsetera. Depi se dosye imigrasyon, kontakte nou, n ap tann ou. Ou menm, ou menm ki Etazini, kredi w te gen pwoblèm, ou pa ka achte yon ti machin, ou pa ka achte yon ti bato, ou pa ka achte yon ti avyon, ou te gen pwoblèm, tcheke J-Wix. Ou konprann, n ap aranje kredi a pou ou, w ap ka achte ni bato, ni avyon, ni elikoptè, w ap ka ouvè kò w nan Etazini. Ale, al jwenn J-Wix, epi tout pwoblèm ou rezoud. Di Dènye Dimansyon t voye w. Epi ale, al enjoy ou ak J-Wix, tout est possible. Mesye. Ou menm k ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, m ap refere w on bèl biznis an liy ki pa lòt ke NDD Store Hub. Tande byen wi, NDD Store Hub. Wè anndan NDD Store Hub, w ap jwenn tout sa w bezwen. W ap jwenn tenis, w ap jwenn bèl rad fi, bèl rad gason, bèl kepi, bèl djakèt. Nou gen Adidas, Nike, Puma, Benji, ah, ah, nou gen tout mak yo. Ou menm ki bezwen bon mak, bèl mak, w ap jwenn li lakay nou. Epi n ap fè w fre jan w ka fre a. Ou te mèt pa ka fre nan vi w, lakay nou w ap fre kanmenm. Epi w bezwen byen fre, epi w ap rale telefòn ou, w ap tape non men NDD Store Hub. Ou konnen gen lontan m pa fè kindengèdeng. Men sèlman w ap, mwen lè w ap ekri NDD Store Hub, ou konprann, byen rilaks. Epi ou fè chwa pa w la, epi gad videyo a wè, ou fè chwa pa w la, ou fè chwa, ou antre ki peyi ou ye, men ni, gade, ou antre non peyi kote ou ye a, se Kanada oubyen Lafrans oubyen Etazini ou antre l, epi, epi, ok, ou fè chwa pwodui ou bezwen an, epi ou antre kat de kredi w, epi baw ou òdè, epi ou òdè wi, epi ou kouche sou do an 4 4 2 epi w ap tann pwodui ou te òdè a, epi nan NDD Store Hub tout sa w bezwen w ap jwenn li. Ou konn sa k pi bèl la, nan NDD Store Hub lè w ap òdè w ap itilize kòd sa, dènye dim 10, tande byen wi, dènye dim 10, w ap li, kijan l ekri? DENYE dim, DIM, epi chif 10 dèyè l. Depi w mete kòd sa, w ap jwenn kredi, w ap jwenn kredi an abondans. Al fè kòbèl, al òdè nan NDD Store Hub, tout moun byenveni! Mesye.